jèn, non pa m se Abigail Cecile, m byen kontan pou m avèk ou jodi a. Jodi a se premye dimanch nan ane 2025 la. Wi, Bondye fè nou gras, li fè nou rantre byen vivan nan nouvèl ane a. E pou sa, nou di l mèsi, nou ba l glwa, li menm sèl li merite. Jodi a se yon videyo espesyal, pa sèlman paske li se premye dimanch nan ane a oubyen premye videyo Pwen Jèn pou ane a, men jodi a se yon videyo espesyal oubyen jodi a se yon jou espesyal paske Pwen Jèn ap fete 6 zan. Wi, 6 zan. Yon jou tankou jodi a, ki te yon premye dimanch nan ane 2019, ki te 7 janvye 2019, mwen te upload premye videyo Pwen dè Jèn, ki te rele Kijan pou li Bib ou. Ide pou m te kòmanse avèk channel Pwen dè Jèn Kretyen te vini aprè yon rankont ke m te fè avèk Bondye. Mwen pale de sa deja sou channel la. Aprè m te fin gradye high school e m te antre nan kolèj, apèn antre nan kolèj, mwen te fè yon rankont avèk Bondye kote m te tande vwa Bondye pou la premyè fwa. Nan epòk sa kote m t ap sòti de high school avèk antre nan kolèj, se te yon peryòd nan lavi m ki te vrèman difisil nan yon sans paske m te fèk, m t ap eseye adapte m avèk yon vi aprè ke papa m fin mouri. E m te vrèman nan yon peryòd kote m te vrèman fache avèk Bondye, paske m te di, like, si Bondye bon, poukisa l kite papa m mouri? Ok, se nan peryòd sa ke m te ye nan fen 2018 yo, epi nan fen ane 2018 la, mwen te vin fè yon rankont avèk Leseyè. Mwen grandi legliz, mwen konvèti, mwen batize depi nan anfans mwen, men se te pou la premyè fwa kote m t ap tande vwa Bondye klèman konsa. E se aprè m vin gen rankont espesyal sa ak Bondye, mwen vin ale nan yon lòt, m ka di m ale, m vin monte nan yon lòt dimansyon avèk Leseyè, epi se lè sa m te santi m te kòmanse channel Pwen dè Jèn. Alepòk ki pa t rele Pwen dè Jèn, ki te just gen non Abigail Sincere. So, se sa k te pi pèmèt nan janvye 2019, 7 janvye 2019, m te upload premye videyo m ki t ap ban nou kèk ti konsèy de kòman pou nou li Bib nou. E depi lò, mwen sou YouTube, fè videyo a karaktè espirityèl e sosyal. An 2020, pandan konfinman an, pandan m ap priye, m ap mande Bondye kisa li vle m fè menm. Èske l vle m kontinye avèk Pwen dè Jèn? Ebyen, a epòk ki pa t rele Pwen dè Jèn, kisa l vle m fè? Epi se lè sa mwen vin jwenn non Pwen dè Jèn nan. Pwen dè Jèn nan, se te pandan konfinman an, pandan pandemi an, nou pa t ka al legliz, kot manman m te still fè sèvis avèk nou lakay la, nou menm avèk sè m yo. Epi li fè école du dimanche avèk nou. E nan liv ke li te genyen ki t ap fè école du dimanche lan, chak leson yo, yo gon pati pou jèn, yo gon pati pou timoun, yo gon pati pou granmoun. Epi pati ki te pou jèn nan te rele Coin des Jeunes. Epi se la m di, sa se yon bèl non, sa se yon bèl non. Epi se la m jwenn non ke m pran l, epi m mete se vin non channel la, Coin des Jeunes. E pandan lè 6 an ke m ap fè Coin des Jeunes, m te, nan kòmansman, lè m t ap fè Coin des Jeunes, m di, mezanmi, ou kwè, m eseye fè l an espanyòl, m eseye fè l an anglè, m di, mezanmi, nan ki lang pou m ta fè l? Ok, Bondye di, ok, fè l an kreyòl. M di, ok, m ap fè l an kreyòl. Men m di, mezanmi, se timoun mwen ye, paske alepòk m te gen 18 an. M di, mezanmi, se timoun mwen ye, like, èske moun yo ap tande m vre? Epi, Bondye te ban m vèsè sa pou chanèl la, 1 Timote 4 vèsè 12, ki di, pa kite moun rabese w paske w se jèn, men se pou yon egzanp nan tout sa w ap fè. Pandan 6 an, nou fè anpil videyo sou diferan sijè, nou fè kolaborasyon avèk diferan antite oubyen diferan pèsonaj, fè anpil Bible study. E pandan 6 an sa yo, nou grandi. Nou te kòmanse avèk yon grenn subscribers, kounye a nou nan 700 konbyen. Byen ke mwen pa kote m vle ye a, ok, but mwen rekonèt tou, mwen, pandan 6 an sa yo, m te gen lòt aktivite, gen lè m t ap fè Lè m te kòmanse kwè dè jèn, m t apèn sòti nan high school, m gradye lekòl klasik, m ap tranzisyone nan inivèsite, ok, se lè sa m te kòmanse, kounye a la m gentan fini avèk inivèsite, m ap, kòmsi m nan lòt etap nan lavi m ki vin afekte fason ke mwen poste sou channel la. M vin pa vin poste regilyèman jan m te konn fè l la, pa paske m pa vle, men paske avèk m ap vin pi gran, m vin gen diferan responsabilite ki vin pèmèt ke mwen vin pa kapab fè l jan m te vle fè l la. E pandan fen dane sa, fen dane 2024 la, m t ap priye, m mande Bondye, kounye a la m nan lòt etap nan lavi m, èske w still vle mwen fè Coin des Jeunes? So, mwen gen konfimasyon ke li still vle m fè Coin des Jeunes, so se, nou la. Nou la, n ap fè videyo pou la gloire de Dieu. So, m te vle bay yon ti kout istwa de kisa Coin des Jeunes ye, kisa ki te fè m kòmanse avè l. Si w ta renmen konn plis de istwa kote m sòti e kisa k mennen m la jodi a nan Coin des Jeunes, ou ka fè m konnen nan kòmantè la, epi mwen kapab fè yon videyo de plis an plis, m ka bay plis detay de kòman m te, kiyès mwen te ye nan high school, kiyès mwen te ye pandan m te nan, m t ap fè etid inivèsitè mwen e kiyès mwen ye jodi a. So, Coin des Jeunes gen 6 an. Coin des Jeunes gen 6 an. M ta renmen konnen, ou menm k ap gade videyo sa, kilè ou te vin dekouvri Coin des Jeunes? Kilè ou te jwenn yon videyo Coin des Jeunes? Èske ou te la depi nan premye videyo a, Kòman pou li viv ou? Oubyen èske ou te jwenn nou nan ane 2020 an, pandan pandemi an? Èske ou te jwenn nou nan ane 2024? Kilè ou te rankontre Coin des Jeunes menm? Fè m konnen nan kòmantè la. E si se premye videyo Coin des Jeunes ke w jwenn jodi a, welcome! Bienvenue sur Coin des Jeunes. Isi a, w ap jwenn videyo a karaktè sosyal e espirityèl. Platfòm sa, se pou jèn. Ok? Se pou jèn. So, n ap pale de sijè ki enterese jèn. Si w ta renmen mwen fè yon videyo sou yon sijè, fè m konnen. Ekri m nan kòmantè la. Ekri nan kòmantè la, m ap wè l, epi m ap travay sou sa. Oubyen ou ka toujou swiv nou sou rezo sosyo, sou Facebook, Instagram avèk TikTok, Coin des Jeunes Chrétiens, epi m ap wè l, epi m ap fè videyo a. Si w gen yon sijè ou ta renmen m pale de li, fè m konnen nan kòmantè yo, epi m ap li, epi m ap fè rechèch ke m sipoze fè, epi m ap fè videyo a. Si w ta renmen wè yon moun tou sou channel la, si w ta renmen gon moun ou konnen, ou ka di, oh, Abigail, m ta renmen w envite pastè entèl, oubyen m ta renmen w envite sè entèl, pou n pale de tèl, tèl, tèl sijè, fè m konnen tou, epi n ap wè sa nou ka fè. Ok? Sa se channel nou, ok? Se pa sèlman channel, se channel nou. So, si ta gon bagay ou ta renmen wè sou channel la, pa ezite fè m konnen, ok? N ap pran ti poz, n ap tounen talè. Si w se yon moun ki ap swiv Coin des Jeunes pou kèlke tan, ou konnen chak ane yo toujou vini avèk yon mo epi yon vèsè pou ane a. So, ane 2024 la, nou te genyen obéissance vaut mieux que sacrifice, e nou te pale ki benefis ki genyen lè ou obeyi avèk sa Bondye di w, e ki konsekans ki genyen tou lè w dezobeyi. So, se te tèm sa pou 2024. Ane sa, nou gen yon nouvo tèm e nou gen yon nouvo vèsè pou ane a. Mo pou ane a se new oubyen nouvo oubyen tou nèf. Yon bagay tou nèf. Ok? Epi vèsè ke nou genyen pou ane a, se Ezayi 43, vèsè 19. Ezayi 43, vèsè 19, li di konsa, men m ap fè yon lòt bagay pou nou. Li kòmanse rive deja. Nou pa wè li? Mwen pral fè yon wout nan mitan dezè a. Mwen pral fè gwo dlo koule nan savann. So, vèsè a di nou ke, bon, se Bondye k ap pale la, li di ke l ap fè yon bagay tou nèf. Ok? Li pral fè yon lòt bagay pou nou pandan ane a. Li di nou, èske li kòmanse deja? Li kòmanse fè l, èske nou pa wè l? Èske nou pa wè l? Li di li pral fè yon wout nan mitan dezè e l pral fè dlo koule nan savann. So, pandan ane 2025 la, nou pa konn kisa ane a ap pote. Mwen toujou sa pran sa kòm egzanp, nan ane 2020, nou t ap di bòn ane, bòn ane, bòn ane, nou pa konn kisa 2020 ap pote. Se rete nou te nou wè pandemi tonbe sou nou epi tout bagay chanje. So, nou pa konnen kisa ane 2025 la ap pote. Nou pa konnen kisa ane 2025 la ap pote. Men Bondye di nou ke l pral fè yon bagay tou nèf. Ok? Li di l pral fè yon bagay tou nèf, li pral fè wout nan mitan dezè epi l pral fè dlo koule nan savann. Sa vle di, nenpòt ki sitiyasyon ou te ka wè ki vini pandan 2025 lan, nenpòt pwoblèm, nenpòt difikilte, nenpòt bagay ou te ka wè ki ta vin pase nan 2025 lan, ou pa bezwen pè. Bondye ap fè yon wout nan mitan dezè a. Chante a di, Bondye konn fè wout kote k pa gen wout. Lè l ap travay, nou pa konprann, men l ape fè yon wout. L ape gide nou lè n nan mitan dezè a, avèk pasyans, avèk kouraj, l ap fè yon wout pou nou. So, nenpòt sa k ta vin devan 2025 lan, ou pa bezwen pè. Sonje Ezayi 43 vèsè 19. Li di w konsa ke Bondye ap fè yon bagay tou nèf pou ou. Bondye ap fè yon lòt bagay pou ou. L ap ouvè yon pòt. Menm si w ta wè yon pòt fèmen, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, ou pa bezwen fè kè w kase. Bondye ap fè yon lòt pòt pou ou yon lòt kote. Menm si w ta wè pa gen wout pou pase, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Bondye ap fè yon wout pou ou nan mitan dezè a. Menm si w ta wè w nan dezè a, ou swaf, ou pa ka jwenn yon ti gout dlo, l ap fè dlo koule nan savann nan. Ou pa bezwen pè anyen. Bondye ap fè yon bagay tou nèf pou ou nan ane 2025 la. M pa konn kisa l ye. M pa konn kisa w ap tann nan men Bondye. M pa konn ki plan w. M pa konnen kisa ou vle reyalize pandan ane sa a. M pa konn kisa w ap priye pou Bondye fè pou ou pandan ane sa a. Men ou pa bezwen pè. Menm si w wè bagay yo difisil, menm si w pa konnen a ki ale, a ki kriye, ki kote pou fè, Bondye ap fè yon lòt bagay pou ou. L ap fè yon bagay tou nèf pou ou. So mwen ankouraje w pandan nouvèl ane sa, pase ti tan nan lapriyè. Ane pase, m te fè yon videyo pou m te montre w kòman pou ekri objektif ke w genyen pou ane a. Kòman pou set up your goals. Fè sa. Pa bliye fè sa pandan ane sa. Enimere tout objektif ke w genyen pou ane 2025 la. Epi priye sou yo. Di Bondye, m pa konn kisa ane 2025 la ap pote. Men men sa m ta renmen reyalize. Tanpri ede m. Epi Bondye ap gide w, l ap montre w sa pou fè. Pawòl Bondye di nou ke toujou sonje Seyè a nan tout sa n ap fè, epi li menm l ap montre nou ki chemen pou nou pran. Ok, so mwen vle ankouraje w, Bondye avèk ou pandan ane 2025 la, l ap fè yon bagay tou nèf pou ou, ou pa bezwen menm bay tèt ou pwoblèm. Sa Bondye di l ap fè a, l ap fè l. Nenpòt sa ane 2025 la te ka pote, pa bay tèt ou pwoblèm, l ap fè yon bagay tou nèf pou ou. L ap fè wout nan dezè a pou ou, l ap fè dlo koule nan savann nan. So, mwen gen de kesyon pou nou pou videyo jodi a. Premye kesyon an se, kisa w ap priye Bondye pou ane sa? Kisa w ta renmen Bondye fè pou ou pou ane sa? Ou ka fè nou konnen nan kòmantè la. Epi, kisa ou ta vle akonpli nan lavi ou pandan ane 2025 la? Ou ka fè m konnen nan kòmantè yo. So, ane sa, mwen gen anpil plan pou Pwè dè Jèn. Nou gen anpil plan pou nou, nou vle kontinye pote de seri pou ou, nou vle fè plis etid biblik epi nou vle gen plis guest nan channel la. Ane pase, nan ane 2024 la, nou pa t gen twòp envite espesyal sou channel la. Mwen vle chanje sa, se youn nan objektif mwen pou ane 2025 la, mwen vle gen plis envite espesyal nan videyo yo. Pou se pa sèl mwen menm k ap pale, fòk nou kapab tande objektif lòt jèn parèy nou sou diferan tip de sijè. So, si w ta gen yon moun ou ta renmen wè sou channel la, fè m konnen epi m ap envite yo, ok? Se tout sa m te pote pou ou jodi a, ann nou priye ansanm. Senyè Dye, nou di w mèsi pou gras ou, pou amou ou, pou fidelite w anvè nou. Mèsi, Seyè, dèske w pèmèt ke nou kapab vivan nan yon nouvèl ane. Nou di w mèsi pou sa. Mèsi pou Coin des Jeunes ki ap fete 6 an deja. Se avèk gras ou ki fè nou still kapab la jodi a. Seyè, m ap mande w tanpri ou va beni chak grenn moun k ap gade videyo sa. Nenpòt lè yo va gade l la, m ap mande w ou va beni yo, ou va kache yo, ou va kouvri yo, ou va sere yo. Seyè, men plan ke yo deja fè oubyen ke plan yo pral fè pou ane 2025 la. M ap mande w, Seyè Dye twa fwa sen, ou va sele plan sa, ou va sele plan sa yo avèk san pa w, Seyè Dye. Ou va fè tout sa yo va fè a reyisi. Seyè Dye, ou va beni yo lè yo sòti, ou va beni yo lè yo rantre. Ke tout sa yo manyen va reyisi. Tanpri, Seyè Dye, beni yo andeyò, beni yo nan vil la, beni yo lè yo sòti, beni yo lè yo rantre. Tout kote yo fè yo beni. Beni fanmi yo, beni zanmi yo, beni anviwònman yo, beni biznis yo, beni lekòl yo, beni travay yo, avèk yo, Seyè. Nou deklare o non de Jezi ke nou resevwa tout nouvo bagay w ap fè nan lavi nou. Nou deklare o non de Jezi ke nou resevwa tout bon bagay ou gen pou nou nan ane 2025 la. Mèsi pou pwoteksyon, mèsi pou lajwa, mèsi pou lapè, mèsi pou pwosperite, mèsi pou tout bon bagay ou deja fè plan pou nou, paske nou rekonèt, Seyè Dye, menm jan Jeremi 29 vèsè 11 di konsa ke ou gen bon plan pou nou. Seyè Dye avèk nou, beni nou ansanm. O non de Jezi mwen priye w. Amèn. Si w renmen videyo sa, pa bliye like li, pataje l avèk fanmi w, zanmi w, moun ki bò kote w. Pa bliye pou di m nan kòmantè la ki premye videyo ou te gade de Coin des Jeunes, ki plan ou gen pou ane a, ki tip de videyo ou ta renmen m fè pandan ane a, ki moun ou ta renmen m gen kòm envite espesyal, avèk nenpòt lòt bagay ankò ou vle di m. Pa bliye pou follow nou nan rezo sosyo Facebook avèk Instagram, Coin des Jeunes Chrétiens. M renmen nou anpil, m ap wè w nan lòt videyo a. Bye!